Ok, aktyèlman la, mwen gen kèlke mizisyen mande granmoun ki fèk rive la nan otèl Riu Plaza Panama, Panama City. Donk, m pral fè yon ti poze yo kesyon la, m wè m gen Dadi, Prepti e Dezi, ok. 3 mesye yo fèk rive la, gen yon lòt gwoup ki dèyè la ki pral rive. Donk, m ta renmen yo fè yon ti pale pou di nou kòman yo santi yo, e kòman, I mean, kòman nou santi nou aprè tout fatig sa yo. M santi m vrèman byen, malgre se te vrèman difisil a Repiblik Dominikèn. Men pa kont, lojman an te bon. Epi, lè nou rive isit, nou vrèman santi nou kontan e nou santi nou fyè e nou vizite yon bèl peyi konsa. Donk, e n ap felisite osi Madam Farah. Yeah, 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 yeah. N ap felisite w anpil. Mèsi. A tout ekip la, pa Farah sèlman. Avèk tout ekip, tout team nan. Ok, tout staff Mande Granmoun nan tou. Nou felisite nou pou sipò ke nou ba nou. Ebyen nou kontan nou pral reprezante peyi nou paske se nou y ap ret tann. Se gwoup la y ap tann. Wè jodi an la 2 zè nou ta sipoze pèfòme. Donk n ap ret tann tout lòt moun yo rive pou nou make sure ke Mande Granmoun pèfòme live nan Panama City. E ou mèt tann, nou pral mete mizik nan Panama City. That's it. Ou mèt tann. Alright, Léogâne represent. Léogâne represent.